Nòmalman, ou an dirèk sou News 86, atis la. E ki motif ou, jodi a, ou fè konferans de près sa? Motif la se prezante albòm Termy François, ki rele Mwen Gen Pou M Ale, ki nan wout lontan. Men jodi a, nou gen chans sòti l, nou gen chans sòti l nan okazyon fèt nou. Alè jodi a la, se fèt mwen e se moman tou m ap kouche premye albòm mwen ki rele Mwen Gen Pou M Ale. Sa fè jodi a la m prezan nan Direksyon Nasyonal Touris. Ok, nòmalman, kisa ki enspire w tit albòm sa ki se Mwen Gen Pou M Ale? E plizyè moun poze m kesyon sa, m pa ka reponn li. E gen de bagay ki vini pou kont li, e lè l vini ou pa ka refize l, e si w refize l ou mèt konnen ou pral peye sa. E sa k fè l vini jan l vini an m pran l konsa, e anpil moun admèt li konsa. E menm ou menm tou lè w ap tande Mwen Gen Pou M Ale a, ou pa ka refize tit la, e ou pa ka refize mizik la, se sa k fè m te di bon, si l vini konsa m oblije rele albòm nan konsa. E nòmalman èske ou pa gen yon sous ki enspire w pou se tit sa w chwazi bay albòm nan? M pa trete, m pa antre nan yon dinamik kote m ap chache ki tit m pral ba li ou pa. Se travay yo ap fèt pou kont yo. Paske menm lè w ap ekri yon mizik, mizik la di w men ki lè m bout, e l di w men kisa pou m met ladan, si w pa mete l li ka gate. E menm jan tou, ou gen dwa wè menm efè e mwen gen pou m ale a fè a, si m te chanje l, li gen dwa pa fè l, e konsa l te gen dwa bon tou. Men lè yon bagay vin jwenn ou, ou dwe respekte sa, e sa fè m respekte tit la ki rele Mwen gen pou m ale. Ok, nòmalman, ki mesaj w ap voye bay nasyon ayisyèn nan k ap swiv ou an dirèk e atravè entènèt la? M ap di yo vin dekouvri yon lòt bagay. Arby se machann pawòl ki ap fè pwezi. Mwen menm plis chante powèt yo, sitou moun ki ekri an kreyòl yo, tankou Jedi Inema, gen Gérald Ménard, w ap jwenn Lyonel Trouillot, Marie Alexthéa, tout moun sa yo, mwen pran tèks yo, mwen mete an mizik, se nan travay sa m ye. S on mwayen pou m ede anpil jèn ki dekonekte a liv, paske ou konnen lè w ap pale literati an Ayiti, s on ti klik ki prèske entegre yo. M ta di s on relijyon li ye. S on relijyon, se w ap preche moun yo, detan w ap preche yo pito pou yo vini, yo konvèti, yo vin antre ladan.